Di bonjou a tout moun. Jodi a, se 23 desanm 2023. Nou swete jwaye Nowèl avèk tout kretyen, frè nou, zanmi nou, paran nou, manman nou Ayiti, Madam Faubert Alexandre, je vous salue. Alò, n ap poze kesyon sa, èske kretyen ta dwe fete Nowèl ou kretyen pa dwe fete Nowèl? Èske l ekri nan Bib la pou n fete Nowèl? Ki kote l ekri, ki kote li entèdi? Alò, d'entrée de jeu, nou kapab di ke la Nowèl, se pa yon fèt ke Labib òdone nou pou nou fete, pou nou selebre Nowèl. Donk, men èske selebre la naissance de Jésus à l'intérieur de Noël, pandan ke se peryòd Nowèl, èske se yon peche? Lik 22, vèsè 19, anpil moun ap di ke Jezikri pa mande nou fete Nowèl, men l mande nou plito fete lanmò li, komemore lanmò li. Donk, mwen menm pèsonèlman, si yo ta mande m, yo ta di m ke genyen yon sèl chwa ant nesans Jezi e lanmò l, kisa m t ap chwazi selebre? M t ap chwazi selebre lanmò l, pa paske m t ap pi kontan, men paske se la ke pwofesi a te akonpli. Donk, malgre nesans Jezikri se yon aksyon eksepsyonèl, sa pase nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, paske menm, men kanmenm, nou menm tou kòm èt imen, se un peu commun une naissance, paske nou menm tou nou ne, nou menm tou nou pran nesans yon jou. Men kanta pou lanmò Jezikri e rezirèksyon l, se sèl li menm ki fè l sou le bwa di Kalvè. Donk se sakrifis iltim ki akonpli pwofesi k t ap anonse depi 700 zan pa Ezayi. Donk nan yon match, toutotan ke match la pa tèmine, menm si ret 3 minit, 4 minit, nou poko ka konn skò final la. Se kan dènye kout siflè final la sifle, se lè sa a nou konnen skò match la. Ebyen, se de mèm, a la kwa, se dènye kout final la, kout siflè final la, kan Jezikri resisite. Lik 22, Jezi di komemore lanmò li, donk se yon enperatif. Se pa yon bagay ki rete pou nou menm pou nou fè sa nou vle, pou nou chwazi sa nou pito, sa nou pa, pou nou pa pito. Paske genyen de lwa enperativ, gen de lwa sipletiv dan la nati, tout sa nou wè sa. Donk fè ke Jezikri li menm, lwa sa, se kòm yon lwa, se yon enperatif, se yon òd ke li ba nou, pou nou pa bliye komemore lanmò l. Donk si yon pastè ta vin di m, yon frè ta vin di m, yon sè ta vin di m, pa komemore la mort de Christ à la croix, ebyen, m pa t ap okipe l. Tout kòm Labib, lè lwa natirèl, yo di nou pa vòlè. Labib di pa vòlè. Ebyen, m p ap vòlè. Labib di pa tiye. Nou p ap tiye. Se de lwa enperativ. Donk, se yon lòd ki pase. Donk, sa a li menm, ou pa ka pase w de li, ou pa ka pa fè l. Si yon moun leve l pa vle ale fete la naissance de Jésus, men l pa gen anyen, se pa yon òdonans. Men si yon moun, ou pa ka pase la Pak pou pa komemore la résurrection de Christ. Dayè, se la baz de notre foi. Donk, si Labib ta di m pa fete nesans de Jezikri, enben pa gon moun ki t ap fè m vin fete l. Men sof ke m poko wè ki bò l ye, pa egzanp, n ap chache. Men si l ta di m pa fete l, mwen menm, mwen p ap fete l. Èske Labib entèdi nou fete l? Hein? Oubyen èske se paske nou pa wè l ekri a, se pou sa ki fè ke nou pa vle fete l? Alò, si se paske l pa ekri, ebyen, ki fè nou pa fè yon bagay, èske tout sa k pa ekri nou pa fè yo? Li pa ekri ke fòk nou etidye nan inivèsite, fò n fè bakaloreya, fò n fè diplòm. Li pa ekri. Men nou fè yo paske se byen n ap fè, Labib di nou pou nou travay, enben, nou pa dwe parese, enben, n ap fè grand etid, men Labib pa di nou fè grand etid. Li pa ekri nilpa pou n achte kay, achte otomobil, kouri fè si pa si pa la. Labib di nou obeyi paran nou, nou ba l manje, se byen, men l pa di nou pou n al achte yon bèl kostim ki koute 700 dola, 1000 dola fè paran nou kado. Men èske si w fè l, se yon peche paske l pa ekri? Li pa ekri nilpa ke nou dwe, fòk se yon dimanch pou n adore. Li pa ekri ki kote fòk se yon vandredi kanmenm pou n adore. Donk, si nou pa adore jou sa, ebyen Bondye p ap tande priyè nou. Li pa ekri nilpa dan la Bib konbyen jou yon mwa dwe genyen, konbyen jou yon ane dwe pote. Se pa, la Bib pa mansyone men konbyen l dwe ekri. Si l pa gen nonb de jou sa, se pa yon bon mwa. Anpil moun k ap di Nowèl se payen ki envante l, yo p ap fete l, s on fèt payen. Donk yo rale istwa a kote sa fè afè yo, men se pa, se pou yo fè Labib di entèdi sa Labib pa entèdi. Sa Labib entèdi yo, yo klè. Non sèlman se lemonn ki kreye inivèsite n ap etidye, konpayi n ap travay pou nou manje e pou nou pran swen pitit nou, men nou pa fè istwa tou pou nou konnen kòman mwad jiyè fè rele jiyè, kòman mwa dout fè rele out. Èske se Bondye, se Labib ki di pou mwa sa yo rele konsa? Ou deja mande tèt ou poukisa mwa sa yo pote non sa yo e poukisa de mwa sa yo pote siksesivman 31 jou, 31 jou? Ou deja mande tèt ou sa kòm istwa? Pou konnen èske si w fèt 31 out, si w fèt 31 jiyè, èske w byen fèt, si w fèt mwad jiyè, e non ki moun li pote, e poukisa l pot non moun sa yo? Donk, se pa yon aza. Men m ap di w, kanmenm, se pa m ap di w, men m p ap di w. M p ap di w. Ou panse Bondye ekri, se Bondye menm ki te vle ke mwad fevriye pote pi piti jou ke tout lòt mwa yo? M p ap di w. Ou menm ki di ou p ap fete paske se istwa, chèche konprann istwa a. Tout sa lemonn transfòme, tout sa lemonn chanje yo, nou mache ladan yo, nou fè yo. Men kan yon moun, se yon peryòd pou fè konnen le non de Jésus-Christ, nou di ke se payen ki te envante l. Soyons sérieux, payen, kanta sa, yo envante prèske tout bagay. Donk, moun k ap di nan Nowèl se dyab k ap fete, m ta swete yo pa t fèt nan mwa ki pote non anperè yo. Yo pa t fèt nan mwa ki ta pote non Caius Iulius Caesar. Yo ta fèt nan mwa ki pa pote non Augustus, Auguste. M ta swete yo pa fèt nan mwa ki pote non anperè yo, pli presizeman. Labib pa di ki lè Jezikri te fèt. Pwofesi a te toujou ap anonse, nèspa, jiskaske Jezikri fèt. Lè w ap fè yon diplòm, w ap fè yon bakaloreya, w ap fè yon doktora, ou gen anpil kou w fè. Men tan e osi lontan ke w pa jwenn diplòm nan, ebyen gen grad ou poko ka pote. Ou pa ka pote tit avoka, tit medsen, tanke w pa fini. Si w gen pou soumèt memwa w, tanke w pa soumèt memwa w pou tèmine. Ebyen, Jezikri te fèt, nesans la pa nil. Kou ou te fè avan w fè doktora yo, yo pa nil. Staj ou fè yo, yo pa nil. Men se diplòm nan ki gen yon sans, si w ap montre yon moun se relevé de notes w ap bay, se diplòm w ap bay. Ou p ap di m te fè tèl kou. Men tèl kou a, se pa initil li initil. Sof ke tèl kou, dènye diplòm sa, se li ki pwouve grad ou. Lakwa, se li, se lakwa, nèspa, ki mete fen ak ansyèn alyans lan pou ouvri nouvèl alyans lan. Se sa k fè Jezikri pa vle nou pèdi fokis nou sou lakwa, paske se sou lakwa li pran imilyasyon, se sou lakwa san l koule, se sou lakwa l ap fè sa okenn otre non òm pa t janm fè. Se te la rezirèksyon. Donk, li pran imilyasyon sou bwa Kalvè pou l rachte peche nou. Se la sa fini, se la diplòm nan pran, se yon nouvèl è. Nou p ap fè sakrifis san bèt ankò pou padon peche nou, nèspa? Se sa nou pral li, nou ka li egzakteman nan Ebre chapitre 10, omwen le vèsè 4. Car il est impossible que le sang des taureaux et des boucs ôte les péchés. C'est pourquoi Christ entre dans le monde, et cetera, et cetera. Hein? Donk, nous voyons que Kris vini, se pou te mete fen avèk nouvèl alyans lan. Donk, la ou skò a li tèmine a, se li, li di w mete rega w sou li, men li pa di w pa fete, si w fete, ebyen, ou pral nan lanfè tou dwat. Di m ki vèsè ki entèdi pou moun pa fete la naissance de Jésus? Ou kontre kiyès mwen peche? Ah, se dat nesans la ki pa bon. Ou pa gen dat la, yo pa bay peryòd la. Ok, ok, je comprends. Ebyen, m ap reponn ou konsa, Jésus-Christ est l'incarnation de Dieu. Dieu en tant qu'être infini, un être éternel. Personne ne peut circonscrire Dieu. Pa gen yon moun ki ka pran Bondye pou mete l nan yon bwat, pou pran Bondye pou konn kòmansman l, pou konn fen l, pou konn limit li. C'est impossible. Donc, personne ne peut circonscrire Dieu. Donk, a se moman, ou pa ka konn ki kote l kòmanse, ki kote l fini, donk ou gen dwa pa gen dat nesans la, paske ou pa ka gen dwa nesans on Dye. Donk, sa dwe echape w. Se echape l echape w, wi. Y ap eseye bay peryòd. Donk, tou kont fè, si lasyans te ban m dat egzak de nesans Jezikri, avèk batistè l, non papa l, manman l, donk Dye t ap on Dye kreye, menm jan ak zidòl yo. Se t ap on ti dye nou jwenn nan bwat, se nou k kreye l, ou di mwen, menm lè e pa nou k kreye l, men l te kreye osi pa on lòt èt. Ebyen, Bondye, li pa gen okenn lòt èt, li pa soumi a okenn lòt èt. Donk, mentnan, si Dye sa a, m ta gen dat de nesans li egzakteman menm jan m gen dat de nesans pa m, ki kote m fèt, ebyen, mwen pa t ap adore l ankò. Mwen t ap jete Bib la. Kòm nou pa gen dat nesans lan, ebyen, m ap fete l nan lè yo mete pa konvansyon imèn nan. Pa konvansyon imèn, lè sa a, m ap pwofite relakse m, paske gon pakèt plezi nan mond lan ki pa pou mwen. Ebyen, jou sa a, m ap pwofite pale de Jezi. M ap pwofite fè lemonn konnen gen yon sovè ki te vin mouri pou limanite. Eksplike timoun yo nan lekòl di dimanch, rakonte yo istwa zanj lan ki te deplase pou vin anonse Mari, anonse Elizabèt, le cousin de Jésus, Jean-Baptiste, ke l ap fèt. Donk, rakonte yo istwa. Donk, alò, Jezi te vin mouri, li te mouri, li te akonpli, li te akonpli misyon l, li te akonpli pwofesi a antanke Mesi a. Ebyen, fò m pwofite di tout moun, tout timoun, olye n lese al flannen nan sant dacha, ebyen, n ap eksplike yo ke Jezikri te mouri sou bwa di Kalvè pou l ba nou lavi, e lavi an abondans. M ap tann Jezikri k ap voye m nan lanfè paske m te fete nesans li. M ta tou di l poukisa jou saba yo li te konn fè dibyen. M ap tann reyaksyon nou. Joyeux Noël! Ke Bondye beni nou.